On jounalis ka di m abolotcho, m ap bay sa valè. Men, depi e Teriel, depi e Kalbe abolotcho, a pa abolotcho k ap di abolotcho ankò. Sepandan, m ap di popilasyon an, ti bagay abolotcho a, m gentan korije sa. 18 jou gadavi an, m korije ti dosye abolotcho a, men m pral met pye m atè an janvye. Bon, Teriel, Teriel, mwen m ap redi w li, Teriel sòti nan zòn mwen. Men sepandan, menm si l di m abolotcho, mwen m pa pral fin pale twò mal pou li, fò m felisite l tou paske li te ban m yon kout zèl 4, paske li te di mesye nou konnen Ti Youri pa vòlè, se relache nèg la, li menm a Mòvann. Lè nèg la di yon bagay de byen pou ou, fò w ka di l. Malgre m gen pwoblèm pèsonèl, paske Teriel te bezwen m toutè l. Paske m pa ka sòti nan yon baz ki plen bandi, ki se twazyèm sivon nèg a zam, pou m ap bay antèn sou nèg, m te di Teriel djòb sal sa, m p ap ka fè l. E dezyèmman, Teriel te gen yon ti pwoblèm Patrick Monseignat avè m, lèske Rony Colin avèk Bob C. M te jis pran pozisyon pou m te nan kan Bob C avèk Patrick Monseignat. Men jodi a mwen menm m pa gen pwoblèm pèsonèl a Teriel, men sepandan li ede m. Si pa t gen Teriel, si pa t gen jounalis, si pa t gen Morvan, m t ap detwi wi. Donk gen enfòmasyon ki fè konnen ke ou te di Teriel te vòlè telefòn nan site RCH Denis. Bon, ban mwen di w li ankò yn fwa, e m kanpe dèyè l. Teriel te nan RCH 2000. Teriel ki te pran yon dosye telefòn. Wi, gade, m gen prèv nan men m. Si Teriel vle, l ka fè somè m. Paske dwa, yo toujou di l, ou pa di l nan bouch. Se menm jan mwen ap di w li. Gen de nèg ki te di misye pa pratisyen Dèlma, se voye moute. Se sa k w ap wè m vin avèk dokiman. Mwen m gen de dokiman nan men m, m gen de dosye nan men m. Men sepandan, kòm nou pa nan faz sa pou m ap detwi Teriel paske l te fè byen pou mwen. M gen prèv, lajistis la, si l santi ke se manti mwen fè, li ka some m. Lalwa di men sa pou l fè. Tande m, tout moun konnen radyo RCA se pou madam Lamothe li ye. Tout moun konnen l trè klè. Teriel te kite alepòk. Teriel, mande Teriel si se pa nèg senkyèm avni l ye. Mande Teriel si l pa t nan RCH 2000. Mwen menm tout sa m di, m di laprèv. Se menm jan jodi a, komisè pa gen pwoblèm pèsonèl avè m. Komisè a gen pwoblèm avèk Mèt Kalèb, mwen viktim de pou Mèt Kalèb. E se wè w ap wè Mèt Kalèb detwi m, li di m abolotcho. E m pral di peyi a, se menm abolotcho sa ki te toujou nan manifestasyon pou Anèl Belizè wi. Kalèb te konn bò kote m. Se menm abolotcho sa ki te konn ap pot telefòn ba Anèl Belizè nan prizon, te konn ap ede lè Kalèb nan manifestasyon, lè l pou kont li m avè l wi. Lè m konn pa gen kòb m ap mande moun pou manif fèt mwen menm ti blan basi a sexy kanapevè. Javè Javèlson nan twazyèm jodi a m abolotcho men sepandan m ap tann nèg yo nan yon kafou. Kafou a yo chak gen yon vizyon. Gen ki gen vizyon senatè. Gen ki gen vizyon depite m konnen e pèp ki bay pouvwa. Mwen menm m sòti nan mas e m ap toujou fyè pou m di m nèg Matisan. Men sepandan m remèsye tout anplwaye pakè, tout moun nèg, tout avoka. E gen yon gwo avoka anndan peyi a m pa ka pa remèsye l ki se mèt Jisten Mèt Dyedone di kabinè Mizonèf ki fè tout efò. Gen yon gwo gad anndan peyi a misye fè tout efò ki se Gad pa m, ki se Gregory, gen yon lòt avoka ki rele Mèt Boulos, nèg sa fè tout efò. Jodi a m ap redi ankò yon fwa pou laprès. Mèt Jules Frantz, bon m yon lòt gason ankò. Tande, tande Ti Wi, gen anpil enfòmasyon ki fè kwè ke pwoblèm Teriel genyen ansanm avè w, se lefèt ke w te nan tèt manifestasyon k ap mande libere Ezekiel e lajistis te mete avi de rechèch dèyè l kòm chèf nan bandi. Bon, m ap redi l ankò yon fwa. Si m ap di m pa konn Ezekiel, m ap bay manti. M sot senkyèm avni, m pa ka fè manti. Mwen menm sof ke m konnen misye kòm yon anplwaye menm jan avè m, misye te nan EDH kòm chèf sekirite, pa mwen k ap di l, si al nan leta ap wè l. Mwen menm epòk sa m te chèf kabinè meri Balen men m konn al nan EDH m al fè swivi m konn wè l a direktè jeneral la. Jodi a se pa mwen menm se lajistis k ap konnen l. Sepandan, m ap redi l, m pa konnen nèg la, depi w pa gen prèv nan men w pa fè manti. M pa konnen l ni kòm kidnapè, ni kòm kadejakè, ni kòm vòlè. M pa gen prèv sa nan men m. Se lè w gen prèv ou di yon bagay. Se menm jan nou la si m konnen nèg la pa vòlè m pa ka di l vòlè. Se menm jan w ap wè, m ap di w wi, Theriel Thelus, li te nan RCH, m ap redi w wi, m te la nan tèt manifestasyon, se dwa. M ret nan yon zòn, m ka patisipe nan yon manifestasyon ki pa gen pou wè anyen. Donk ou pa anlve mo ke ou rekonèt ke Theriel pa ka vin, ou ba l defi ke l pa ka vin di l pa t vòlè yon telefòn. Gade, m ba l defi. Yon sèl nèg. W ap wè lè Bob C te kanpe, l te di Morvan vòlè telefòn akademi, m te di Bob C ou fè manti. Morvan pa vòlè telefòn. Men m gen prèv nan men m. E nwa sur blan. E si avoka Theriel, mwen, mwen, li konn non m deja, se Benjamin Louberson, pratisyen tribinal de pè de Dèlma, lisansye an dwa. Si l pa gen adrès mwen, m ap ba l adrès mwen, m ap ba l ti kat mwen pou l konn bon non m, oswa m ap ba yon jounalis. Lè sa l ka, li ka fè foto, foto l, l ap mete Benjamin Louberson, lisansye an dwa. L ap some m, e m ap vin avèk prèv. Mwen menm, m toujou pale ak dokiman nan men. Se menm jan w ap wè. Komisè lan te di li pa rekonèt mwen kòm pratisyen pandan se te menm li menm ki te ban m lèt, m moutre laprès li. M ap remoutre kòm gen de medya k pa t la, m ap remoutre yo pou m moutre jounen jodi a se detwi yo t ap detwi mwen, m pa gen pwoblèm pèsonèl avè l. E komisè a si l te gen pwoblèm pèsonèl avè m li t ap voye m kabinè enstriksyon. Fò m di laprès sa klè, li t ap voye m kabinè enstriksyon, men sepandan, men prèv yo la, prèv yo pa nan bouch men ni. Tout peyi a konnen m sou, wi m son jèn ki pratisyen e ki lisansye e ki gen vizyon pou yon bawo men ni. kòm nèg geto e m te prete sèman Dèlma, men ni, men laprès. Sa vle di m pale avèk dokiman nan men, men sepandan, m pa vle pou nèg detwi m, men ni. Lè w ap pale, w pale a done nan men. Done nan men. E sa k fè w ap wè, m felisite tout avoka yo an jeneral, kèlkeswa bawo w sòti an. M felisite l ki te kanpe avè m. E m felisite yon jij pami lè jij ki kredib ann Ayiti ki se Jean Wilner Morin ki te fè tout bagay pou l te di mesye nou pa gen prèv de nèg la, nou konnen nèg la al lekòl. Sepandan nou ka gen ti pwoblèm abolotcho avè m. Mwen pral di l ankò. Theriel k ap di m abolotcho, m pral ba li 2 rezon li p ap ka di m abolotcho. 1 l te nan radyo SCH, madam Lamothe ki te nan pouvwa a. 2 l nan radyo Senatus, pa bliye menm Senatus sa Zokiki nan radyo li a te mete 1 direktè kabinè l kòm minis spò Edwin Charles. Jodi a, ann gade kiyès k ap di abolotcho. On jounalis la ka di m abolotcho, m ap pran l. Men gen de nèg, kòmsi nan medya, lè w ap pran Caleb. Anel Belizaire, li toujou ap travay, wi, nan Leta a. Li toujou èpòt, wi, li toujou gen kontra l, wi. Mwen k abolotcho nan pouvwa k gon ti chèk imigrasyon, ki gon ti chèk balen, ebyen m pa vle pou m travay? Non. Zafè m ap di Caleb Jean Baptiste, resezi l, m pa gen anyen avè l. Men si l konnen l gon pwoblèm avè m, mwen m pa gen anyen avè l. Chak moun ka gon liy. Pa bliye m ret nan geto. M pa ka leve yon bon maten pou m di m pral fè manifestasyon nan geto a. Non, geto a gen mèt. Geto a gen mèt, se menm jan pakè a la gen mèt fò m di l. Lè m sòti la, se pa yo k ap veye vi m, se mwen k ap veye tèt mwen. Se menm. Ou di Theriel te kontakte w kòm koutè wi. Theriel, Theriel oparavan se te nèg nou te konn pale, kisa m pral pè di l? Tout lè l nan Zenith, nou te konn pale, l te konn ban m mikwo. Men sepandan, djòb li te bezwen m fè a menm jan a Ti Blan Basya, m pa p fè l ki se djòb toutèl. An Ti Blan nan toutèl? O, e Ti Blan k fè kenbe m plis. Lè l al di komisè Lafontan men sa m di ki. Ke m pa t di l. Lè l vini, vin fè ipokrizi, fè pòz dwat pou l ka di a Ti Youri sesi, Ti Youri sela. M konnen Ti Blan k t ap bay tout fo enfòmasyon. Lè m rive dcpj, dcpj di n pa gen prèv kote Ti Blan screen Theriel, ou konn Theriel pa renmen kenbe koze tou. Ti Blan voye screen yo bay chèf. Lè m rive, premye moun ki di kenbe misye, fouye tout telefòn li, se Theriel. Men apre lè l vin wè sa Ti Blan t ap di l yo pa screen, lè l voye l bay chèf ki t ap gade m OPJ an, li moutre m, li di wè, m konnen pa gen prèv kont ou. Men jodi a m ap di Ti Blan Basya, djòb l ap fè a resezi l. M konnen w kòm militan, m pa konnen w kòm toutè. Resezi l. Aktyèlman pandan m ap pale avè w la, Ti Blan nan gwo kouri la tou a komisè gouvènman an. Yo di se li menm k ap bay Theriel Thelus enfòmasyon sou kay Lafontan ap fè. Men se sèlman m ap di w, kama frape misye tou anfas komisè a. M ap redi l pou laprès, m pa gen okenn pwoblèm pèsonèl ak komisè gouvènman ki se Jacques Lafontant. Li rete chèf, men pou l moutre li chèf, paske menm Theriel t ap di li pa chèf, menm Caleb Jean Baptiste t ap di li pa chèf, pou l moutre l chèf, li fè apèl kont mwen, lalwa ba l prerogativ pou l fè apèl. Epi efektivman misye pran, li pran lafwit vre. Misye te kouri devan. Sa vle di polisye te kanpe misye? Non, polisye a fin idantifye l. Lè pou mwen menm pèsonèlman pou m pale, epi misye ale kite m. Men erezman se nou 2 a ki te ansanm sèt. Yo jis kenbe m. Lè yo kenbe m, pou m bay misye, bon nan bay misye, bay la. Sou moto nou te ye a la, Sou moto yo gentan fè m desann, yo gentan fè misye idantifye, misye ale. Li pa tann mwen pou n tou ale ansanm. Paske nan moman yo t ap odisyone m nan moman an. Pou yo di m idantifye m pou yo bay mwen, misye li menm li vin ale kite m. Lè l vin ale kite m, bon, nèg yo di y ap akonpanye avè m. Lè yo rive pran toulède telefòn mwen. M mande poukisa, depi 2 zè. Men, sèl sa m konnen, a dènye moun ke m pale nan telefòn mwen, se a yon jounalis ki rele Merino Mercier. Se a dènye pèsonn ke m pale, k ap di m Ti Youri pridan, Ti Youri pran yon liy. Bon, se yon konsèy li t ap ban mwen kòm jèn. Paske li te di m pouvwa sa se yon pouvwa k pral fini, pran yon liy politik, pran yon dimansyon. E si m te koute Merino Mercier, m pa t ap rive la a. Pou nèg te sòti pou yo te detwi m. Erezman, Bondye pi fò. Erezman, nèg pa ka detwi m nan politik, paske m se yon jèn ki abilite pou batay. Sepandan, m ap redi l ankò yon fwa avèk chak grenn jèn, m pral, m ranplwaye dimansyon politik mwen. M pran nòt de tout erè ke m fè nan vi an. Men m pral pran yon lòt batay, yon lòt liy. Lòt liy nan m pral pran an, 1, m ap konseye jèn, jenès la al lekòl. M ap redi l, komisè lan pa gen pwoblèm pèsonèl avè m. Non, e m pa gen pwoblèm pèsonèl ak komisè lan. Sepandan, lalwa ba l prerogativ pou l fè dwa, pou l di choz lan. Gen nèg k ap bay ti tripotay anba, ki ta byen renmen Ti Youri paske yo di Ti Youri frekan, Ti Youri gratè, Ti Youri sesi. Non, gen yon pakèt nèg, lè m nan syèj avè yo, syèj sivil, nan tribinal de pè, m bat yo. Gen yon pakèt nèg, se nan mikwo sèlman yo ka pale. Men mete yo nan yon syèj la, koreksyonèl la, kòm avoka, pa kab jamè. Gen yon pakèt nèg se bwi yo fè. Mwen menm, tout nèg konnen. Bon, tout nèg konnen, m pa pral bay kèk non fè politik. Gen youn nan yo ki te di m abolotcho. N ap tann li sou teren, men m ap tann li sou teren. Lè m, kote m pratisyen yo nan tribinal de pè yo pou n fè yon bagay a nou de. Pandan yon 10 minit, gen nèg, mwen m pa nan bwi. Mwen menm se dwa m fè. Se yon jèn ki lisansye e m fyè. E se yon jèn tou. E pa jèn ki pa gen pwosè vèbal nan men l non. Menm jèn nèg k ap di m abolotcho m pa gen anyen nan men m non. La force est calme, le silence. M te chwazi m fè fòs mwen kal. M konnen m gen de dokiman nan men m. ki legal, ki siyen pa Leta, m te just poze, m kite tout madjigidji, lè m rive devan jij lan, ki se yon jij kredib, se pa yon jij nèg ka pase anba tab pou ofri kòb, gen de nèg m konnen ki bay gwo milyon, avoka pou al bòykote m, egzanp delege depatmantal la, Gary Bernadotte. Paske misye bezwen direktè jeneral ki gen yon pwoblèm pèsonèl avè m, paske m te di misye, li gen yon nèg ki rele Atchouk te nan baz Diedoulme, ki rele pou kenbe m. Men jodi a m ap redi yon nèg, m ap di chak grenn jèn al lekòl. E Ti Youri pral remet pye l atè. E jodi a gen nèg ki gen pwoblèm avè m, paske m se yon jèn k ap milite nan tribinal de pè, m se yon jèn ki lisansye. E dayè, kiyès ki te ban m lèt pratisyen m Dèlma? Se Lafontan wi. Ki pwoblèm ou panse m pral gen ak komisè lan? Non. Erezman, men komisè a t ap fè politik pa l, paske se pa mwen ki te di l revoke. Se Mèt Caleb Jean Baptiste ki te di mo a. M te jis di yo transfere Paul Henry. E m kenbe l. Si m te di komisè a revoke, m t ap kanpe l devan laprès, m t ap di wi m te di mo a. Paske lè w gason, gason ret gason. Gason pa gakon. Gason pa m nan gen CCD ladan l. M panse gason ret gason. Men m te pran tout pwoblèm mwen a men. Sof ke sa m ap di, lè w gen pwoblèm politik a yon nèg, lè w gen pwoblèm, pa mete vye dosye. M pa konn nan baz, m pa konn manyen zam, menm koulon galil m pa konnen. Jamè de ma vi. M pa konn fè krim, nèg ap mete resèl sou mwen. Tout peyi a gentan wè yon pwoblèm politik pou yo te fini m. Erezman, yo pa ka fini m, men sepandan m ap di popilasyon an. Ti bagay abolotcho a, m gentan korije sa. 18 jou gadavi an, m korije ti dosye abolotcho a, men m pral met pye m atè an janvye. M pa t swiside tèt mwen, men m t ap fè politik, paske lè m wè dosye sa vin devan m, yo di m ti Youri la pou resèl, ti Youri la pou sesi. Men sepandan, Ti Youri s on jèn k al lekòl, e Ti Youri s on jèn k ap batay. E sa k fè, m ap tou lanse apèl sa a. Gen de nèg ki di yo kandida pou depite dezyèm sikonskripsyon p ap ka anyen. Egzanp Caleb Jean Baptiste. Trè klè. E tout moun konnen dezyèm nan gen mèt, on jèn avoka k pral vin la. A chache konn Ogis vire l, balon dò a. A vle di, balon an pral vire. Gen nèg ki konnen yo pa ka anyen. Se sa lapolitik. Caleb, avan lè m nan videyo a, m te nan videyo avè l la, lè l ap di m pran responsablite m jodi a m abolotcho pandan l te bon zanmi m, tout krèy nou la, tout bagay nou ansanm, jodi a nan pakè. Bon, nou te konn nan tout bagay zanmi n te zanmi, sa k fè n divize? Misye gon pwoblèm pèsonèl ak komisè gouvènman an. E m pa konn sa yo tou lè 2 a genyen. Men se mwen k pase, se mwen k fizib la, m boule. Men lè w fizib, ou boule nan mitan 2 pouvwa k ap goumen. Sepandan m ap redi l, mwen pa gen pwoblèm pèsonèl ak ni Caleb, ni komisè Lafontan. Sepandan, m ap redi chak grenn jèn, fè menm jan avè m. Pran m kòm egzanp lan. Paske mwen manke boule, sistèm politik la manke detwi m. Men pran menm jan avè m.